atis Maxony Kè Kontan, reyalizatè, aktè, komedyen. Ou kapab swiv nou sou tout rezo yo, nou toujou disponib sou non sa, atis Maxony Kè Kontan. Ekri n sou 33 96 95 51. Apèl, WhatsApp. Twoup Kè Kontan. Merde! Oh! Yo! Gade kaka! Sa vle di, oh, kaka ki menm nan la? Hein? Ou vin manke m dega, oh, kaka ki menm nan? Oh! Oh, kaka ki menm konsa kaka t ou vin manke m dega? Kounya ou parèt wè m sou komòd mwen. Ou sou komòd ou? Wi. On komòd la prezidans li ye? Ou manke kase kou m. Ou pa wè kaka k kenbe m la m ap kouri m vin lage l atè? Kaka k kenbe w ou pa konn presize? Oh. Mesye, misye manke fè m sal kò m wi. Ou sal kò w, mwen se nan mouda kaka kenbe m wi. Ebyen kaka kaka w. Pou m kaka kaka m. Wou kale non papa. Pase kako la gon odè l ap bay la. Wou kale pase kako la gon se odè l ap bay la. Odè, odè, nèg opozisyon senpleman wi kaka sa banm la. M poko kale, m ap flòch li. W ap flòch li? Wi, m ap flòch li. Gen dlo w ap flòch li a. Oh m di w m ap flòch li. Ou fè kaka m nan disparèt. Monchè m wè w sanble avèk yon nèg m ap chèche. Sa w di la? Woy! W ap fè m kouri papa! M delivre. Ou delivre? M ba lo, m ba lo. Ok. Oh! Woy! Gad kè kontan! Men kè kontan! Men kè kontan! Woy! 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 Manman maswasi. Woy! Peti boul sik k ap chèche w. M poko pèdi. Peti boul sik. Hein? Peti boul sik, ou bliye m? Kòman? Peti boul sik. E mwen wi. Boul sik? Wi. Sik yo bwè a? Ah, ou bliye m, ou bliye m. Hein? E pa 3 jou m ap chèche w wi. Ki bò pase? Wi, m monte anpil mòn. E vre? Wi. M moute mòn Jerizalèm? M tèlman moute mòn, m kontre yon nèg li manke tire m wi. Woy! Ki bò li ba w bal la? M pa pran bal. M tèlman sezi, m kaka. Wè ou menm ou gentan nan chofè kanpe. Mwen e kaka ki menm la, m tèlman m ap kouri la m di chofè kanpe, m bliye si se anlè machin li ye wi. Monchè m pase mizè anvan m kontre avè w la. E vre? Wi, m pase mizè pou m kontre avè w la. Mwen, ou fè m mal la wi. Pase, jou fè bagay la, kaka kenbe m. An Ayiti depi kaka kenbe w, gwo men yo ba w. Ou pa di milòm, ou pa di milòm kaka kenbe l yo fout li gwo men. Mwen, si m pa kouri vin lage l la, pou kaka kenbe m sa la menm, mouda men yo ta fout mwen. Men tonnè kraze m. Ou gen kaka nan mouda w. Donk ou, donk kiyès ou manje? Men chita pou n pale zanmi. Men se ou gen bagay nan mouda w papa. Si mouda w piti ou gen gwo kaka ladan. Tonnè! Gen bagay. Se sa k fin pase, wè sa k fin pase la. M pa nan pale ak fi ankò menm. Tout fi m wè m ap rete lwen yo. Paske si m pa t nan koze pale avèk fanm la, sa k rive m nan lè pa ta bon. Salut. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Vwala. Ou ka chita. E pa ou m te wè avè Chris lòt. Oh! E pa ou m te wè avè Christina lòt bò a la? Wi. E pa ou ki zanmi l lan? Christina pa di w sa k rive l la? Li pa konn anyen pa Oh, lòt jou la nou manke mouri lè w wè nou te fin pase dakò la. Sa k genyen? Yon bandi kwaze avèk nou. Li te kidnape l deja, epi l lage dèyè nou tou tiye l. Ou kwè tout sa yo konn Wi. Apa nan men sa m ap mennen yo wi. Oh, gad yon kaka. Genlè kòmsi m sot nan cho la m tounen nan cho pi rèd toujou. Ah cheri. Ki mòd cheri sa? Sa w ye Christina? Zanmi m. Epi kisa w ap fè la kounya la? Oh Christina pa sè m non, zanmi m li ye. Sa sa vle di la? Gad yon kaka m tounen. Sa sa vle di m renmen w? Oh oh! Kòmsi genlè 2020 sa l ye la? Ay! Ki salopri sa m pran la? Gad yon kaka m tounen. Sa e pou zanmi l kounya ou vin file m tou? Kòman m pa file w la? Christina yon sèl ki bezwen m mennaj. Ou pa gen nèg ou menm? M lè m te gen nèg. Ou fout gen nèg ou kounye a ou renmn. Ay fout lòt bò. Ay fout. Mwen fasil konsa. Ay fout lòt bò. Gade yon kaka. Vin chita! M fèk kwaze avè w, ou pa ban m sa w fè. Pase m pa janm wè w la, m pa konn nan ki sa w antre. Sa w vin fè isi? Monchè, m pral ba w. Monchè, lè n bay fas nou nan lari a la, otorite a pou ap pase l met men sou nou. Yo ka kidnape nou vre wi. Pase y ap pran pitit gran nèg nou ye la, yo kidnape nou. Paske gon yon chèlbè, ou gon swèg sou ou. Si w pa sere, sitou kounye a yo pa vle wè jèn. Monchè, poukisa w konnen yo depòte m? Ki bò w te ye? M tou chèche wè w. M te andeyò, m te ret nan bouk. E wi. Poukisa w konnen? Ou t al pran kabrit mwen? Monchè, vwazin nan ki gon poul lakay la. Kounya, on jou dimanch, manman m leve. Manman m pran poul moun yo, li kwit. Ou wè manman m kwit poul moun yo? Ti kòd wouj la nan pye poul la. Woy! Nan voye l voye manje bay vwazinaj, vwazin nan wè se pye poul li a k nan sòs la. Tounen! Wi, E ou sa w fè? Ti kòd wouj la. Sa w fè? O, y ap rele m vòlè poul, vòlè poul. Woy, m depòte tèt mwen. Woulye pou poul, mwen menm lakay la m pa ka pwoche. Sa k pase? Istwa pa m nan pi rèd. Sa w gen? M gon sè m lakay la. Se nou de k nan kay la. Kounye a, ou konnen m pi gran. Kounye a e frè bandi m ye papa. Hein? Frè bandi m ye. Ou gen espwa sou mwen wi. Depi nèg pran yon bagay, se vin rele m wi. E gwo nèg m ye wi. Monchè. Sè m nan la e sèl mwen k kòmande wi. Ou k kòmande? Wi. Se mwen k bandi zòn nan. Monchè, si tout fwa kòm ou di m se frè chèf ou ye, si yo ta kidnape m, fè yo lage m tande. Non, m pa fè yo lage w. Mèt vann 20 bèf, li pa ka bay kòb pou yo achte yon femèl kabrit non. Bon, non w di sa, e mwen, yo mèt vann 50 kabrit, yo pa ka achte yon poul pou mwen non. Pou m ba w istwa, yon gran sè m gen, sè a bèl li joli. M panse sèl mwen ki de sè m nan pou m plimen l. Oh! Oh! Nenpòt de nèg nan mouda sè m nan pou yo plimen l tou wi. Woy! E pa bagay la w ap fè avè l? Sa m ap fè avè l? E bèl joli bay yo rele m. Ras kisa? Ras kabrit? Wi. Non monchè, pa m nan diferan. Sa pa w la ye? Hein? Non pou pa m nan, li fèk vini. Se yon ras kè kontan nou t ap fè. Ou konnen se sè m li ye. Lè w ap gade mouda sè m nan. Li gwo. Kraze m. Woy! M pral lakay ou, m pral lakay ou. Sa w pral fè lakay mwen an? Kounye a m ta gen sa la m ta fout kite w pou yon bagay tou. Sa k pi bèl la, m te gentan ap koze yon lòt fanm. M bon sou fanm nan. Ou kite l pou sa w la? Oh, m pase sou li, m fout fanm nan de plimen. Chet! M fin plimen l, m bay vag. Sa k pi rèd la, m pa janm ka al je klè sèl nan rèv m fout li plimen yo. Li bon sou mwen. M pase sou li. Men li pa t ba w bil? Hein? Li pa t ba w bil? Non, m fin plimen. Bon, nan li pral ban m bil. Je m klè. M pa gentan pran bil la. Ou pa gentan pran bil la? Non. Mesye. Ou kwè sa Ketla di m nan e vre? M pa kwè l, m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa. Epi li, ti gason an janti, epi li mete l yon ti jan, m pa kwè. Misye di w pa dwe kwè nan lòm vre. Men m pa kwè non, m pa kwè. M pa konn sa pou m fè. M ta re, m pa genlè m pral rele l m ba l yon bon presyon. Yon bon presyon m pral ba li la pou l pale m. M pral pran l pre pou l lwen pou l vini pre pou mwen. Si l ta di m yon ti kal nan langaj li, si m ta, m kwè l ta fè m sa vre. Defwa lè fanm yo renmen nèg yo bon, yo bay tout manti sou ou pou w ka kite nèg ou. Bagay sa fè m tris. Depi lè Ketia fin di m bagay la menm manje, menm manje m pa manje tèlman m tris. M pa konn sa pou m fè. Ban m rele. Lè m ap pran randevou avè w, m ap ba w rezilta. Ou tande? Bon, m pa m pa Bon m fit. Bon m! Sa m di w la, kounya la, m annafè la wi, pou fanm sa, m gen on bwa cho m tande. Humm. Tonnè kraze m, nèg sa bare m ti nèg m pete kouri. Ou kouri? Li lage bwa cho nan mouda sè m nan. Gon lòt ankò, on rasta. M pran kle, m t ap demoute djòl li. Ou pa gentan fè l anyen? Non! Li rale on kouto. Ou konnen kouto, kouto gen Kouto pa nan jwèt a moun. Non monchè, mwen m pa t pran kouto a non. Lè m gade djòl kouto a, m wè li fè m pè. M ta fout tchwe l wi. Men, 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 bay sa vag. Kounya la, yo nan mouda m la wi. Sè m nan, ni mwen ni sè m nan, nou pa lakay la non. Yo nan mouda w epi w kite m chita kote la. Nan lari nou ye wi. Nan lari w ye la tou? Kounya sa w konnen m pral fè la? Ou konnen yo pa rekonèt ou? Ou fèk vin nan zòn nan? Ou rekonèt mwen? Nou pral jwe avè yo. Nou pral prepare plan pou yo. Pou nou pran yo, pou nou fout yo yon leson. Pa gen pwoblèm. Ou pa gen kòd? Hein? Ou pa gen kòd? M pa gen kòd non. N ap mare w tankou kabrit. Ou konnen monchè. Kon ou vini la, e delivre ou vin delivre. Ann ale, ann ale. M pral moutre w, m pral moutre w yon leson. Ou konn fè nèg? Mwen gwo nèg mwen. Fò w veye. Si w pa veye, si w pa veye, anba ya. Fò w veye, si w pa. Bon, m rele l paske koze sa Ketia di m nan, m pa fin kwè nèt non. Men, sa k te pase Evelyne nan, m pa vle l pase m. Dèfwa ou ka wè moun yo mete yo piti piti, epoutan sa k anba pye yo ou pa konnen. Ban m rele l, ban m, m pa nan vye linèt kounye a menm. Mete w yon kote pou m ka fè apèl la, pou m rele l pou m konn si. Ou wè l ta fè m sa yo. Figi l pa ban m pou moun konsa non. Ban m rele l. Epi m mete gwo may baby pou li. Bon ou konn si nou pap kite jodi. Dat telefòn sa ap sone la, m cho wi mwen. Alo? Ou te okipe, ou t ap lave veso, dat telefòn sa ap sone ou pa pran. Lakay la m ye wi. Non, m pa ap lave veso. Rive kote m la kounya la, rapid rapid. Rive kote m, kote kay la poko fin fèt lan. Bò kote nou konn pale a. Fè vit, m bezwen w. Fè vit kounya pou rive kote m di w m bezwen w. Ou konnen manman m la menn. Di manman w ap vini, m pa konnen. Bay manman w kenbe yon pawòl, di l w ap vini epi vin kote m. Fè vit. Anben pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap vini, pa gen fache. Anben oke, fè vit wi, m p ap fè anpil tan la non. Fè rapid. Pa kite m chita anpil, yon vye peyi tou pa bon epi tou ou konnen m gen yon seri de moun ki dèyè m deja pou yo tchwe m. Rive kote m touswit. Dakò. Dakò. Fò m konnen jodi a èske sa Ketia di a se vre. Oubyen si se nèg la l bezwen pou mwen avè l nou de zòm. Mwen konnen Ketia pa konnen kiyès ki Christina. Mwen m ap kenbe l non avèk yon sèl zong m plwaye l. Mwen l tou chèch, li tou piti piti la men l konnen li ka batay avè m. Pou nèg sa m ap tchwe l. E fò m prese m al mande pou nèg la wi. Paske mwen genlè Ketia enterese de nèg la. Ey! Bousi! Hein? Men nèg la. Miche? Se li. Hein? N ale, n ale. Nou pral fè kidnaping pa nou. Ey, talè, sou kidnape l papa m, m ap achte yon tenis wi. Mwen, m ap achte yon bwòs dan. Pou djòl mwen. Nan tenis li ye. Ou pa, mwen, an, pou frekan sa avè m, ban m danse bouda m. Bay vag, bay vag. Vini, vini. M t ap pou frekan sa avè m, n ap fè n ap fè l menm. Ki nèg sa mesye? Ou pa konn afè. Ou pa konn afè. Ou pa konn sa w te fè kèk moun la? Hein? Ou pa konn sa w te fè kèk moun la? Pati! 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 Pati non! Pali! El pou la chotou! Pali! Oye size! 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 Konnen sa l ap fè a, nèg sa se yon gangsè ye wi. Ti nèg sa w ap konnen, kè kontan. Ey, bon kout. Sa gen la? Sa gen la? Gèt! Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase ou la? Sa misye dwe genyen la menm? Bonè! Bonè! Sa w t ap fè, sa w t ap fè avè w la? Hein? Kè kontan ansanm avèk tout yon lòt zanmi ansanm avè l, m pa konnen lòt zanmi an non. Kè kontan, sa w t ap fè la? Kisa yo te vle fè avè w lè yo met chase a nan tèt ou la menm? Hein? Kòman yo ou te konnen? Ou pran anpil kou? Gyèt. Di menm, sa k gen la menm? Vini ann pale. Lè m rive la, m ti fè tan zanmi, men. Lè m rive la, men. M santi tèt mwen ap vire, men m chita la, epi. Bon, nèg yo fè m sa yo fè m la. Ye. Ou di nèg yo ba w anpil kou, lè? Nèg yo ban m kou. Ou di m kè kontan ladan tou, men. Kè kontan ladan. Kòman ou te bwè alkòl? Ah, monchè, m klè tèt mwen, wi. Non, non, ou konnen ou pa ka bare pou di pratike alkòl la, men ou pa sipoze antre nan alkòl konsa, men. Alkòl la p ap bon pou ou, non, men. Se vre, m ka konprann, men ou bare pou di fè, men ou gen dlo nan tèt ou, non, m pa t vle fè zanmi an wont, men. Sou tab li chita, li mete bagay yo, men. Konprann? Men Olin, si w gen cheve sa nan tèt ou nèg yo pa gen krentif pou ou Olin menn. Nèg yo pap janm gen krentif pou ou menm non menn. Paske depi nèg yo te wè cheve a sèlman, menm lè w te sou menn. Nèg yo pat gen dwa kole w menm non. M kwè avan nèg yo rive la, nèg yo fè anpil makak, ap fè anpil makak kanmenm pase men. Ta sanble se Aline yo ta pral avè w tou wi. Kè kontan konn kiyès ki Olin an trè byen monchè. Kè kontan konnen m byen wi menn. Monchè brother pa m jan bagay la ye la menn, kou sa yo menn, menm lè m pa ka remèt tout kou yo menn, m ap ba pou di fè sa m kapab wi menn. Sa p ap rete konsa m ap fè sa m kapab menn. M gen pou m nòmalite menn, m gen pou m nòmal mwen menn. Ou pa bezwen nan nòmal ou non menn pou m al ba pou di remèt kou pou ou menn. Si w nan nòmal ou, nou pral la nou demen si w pa nan nòmal ou menn, m ap pran yon fason m ale pou kò m menn, paske fòk kou a remèt menn. Kè kontan pa bezwen mete ke l ap viv devan m monchè. Fòk kou a remèt menn, paske mwen menm ansanm avè w ansanm nou toujou ye menn. M pa poko konn lòt eleman an men kè kontan ap mal pase devan m wi frè. Ou konprann? Kè kontan ap mal pase. Mwen se de nèg ou lè, si w pran kè kontan lòt nèg la, m ap menm poko konn lòt la. Ou menm se ou menm ki wè yo, m pa wè yo menn. M ap manipile lòt nèg la wi menn. E tant m ap vini, e tant m ap parèt m vin kote w epi men nèg yo ba pou di kouri menn. Chasè nwa gentan nan tèt ou menn. M pa konn bagay sa yo non menn. Jan bagay la ye la menn, se tankou se mwen menm nèg yo bay kou menn. Paske si nèg yo baw kou menn, se mwen nèg yo bay kou. Monchè, bwa cho menn, ou pa tèt ou pwoblèm non baz. M ap di w yon bagay trè byen. Mwen ti krentif m te gen pou, ti krentif m te gen pou kè kontan menn, se paske e sèl la wi baz. Olè menn, si kè kontan pa gen, si kè kontan pa bay ou pou di gen krentif pou ou olè menn. Ou mèt retire cheve a nan tèt ou olè menn. Ou mèt fè menm jan avè m, retire cheve a nan tèt ou menn. M ap ba w manti baz. Wè olè, pwochèn fwa olè. Kale m kale sou kè kontan, kè kontan ap kouri menn. Olè, m di w sa ankò menn. Ou mèt retire cheve w la olè mwen menm m ap penyen menn. Paske ou pa ka bay pou di fè rasta vre menn. Antouka menn, ann ale non, m al bay pou di gade. Èske ou pa konn kiyès mwen menm nan bwa cho? E pa konnen m pa konnen, ann ale non menn. Fè efò pou leve m pou m al ba gade mwen si m ka bay fon souf pou ou menn. M ap leve kanmenm menn. Èske m sou a e bwa cho? Pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. M prale menn, m ap mache menn. M ka mache. A w ap tonbe bwa cho. Bon mwen k si m p ap tonbe, w ap tonbe menn. A monchè bwa cho, monchè. E sandal mwen, sandal mwen atè a. Kenbe sandal mwen pou mwen menn. M prale menn. Derespektan sa. Ou konn se lè nèg la sou se lè sa nèg yo wè pou yo ba nèg la kou menn. Chak yo pa t janm fè menm kou sou de pye. Sa se youn toujou. Youn toujou. M kòmanse vanje pou sè m nan. Frekan. Yon kou tounen kraze mole. Joum poum. Rasta gen kè, gade l pa mouri. Joum poum, yon kòmòd m ap lage w. Ou wè lòt nèg la? N ap rete souf li. Fò n fè souf li pa ka mache. Youn pran yo, youn pran yo, youn pran yo, youn pran yo. Youn toujou, youn toujou, youn toujou, youn toujou, youn toujou. Youn toujou. Kounya nou pral fè yon lòt tande. Fò m prezante w sè m nan. Wi, wi. Si w renmen sè m nan bouch, tonnè kraze m, m ap fout ou kalmadè wi nan djòl wi. Tonnè boule! Machin tchwe! M pa gen lanmou nan kè m non. Ou pa gen lanmou nan kè w? Non, m vann vwazin nan. E vre wi? Wi. M panse nan mouton w ta pral di l gen. Non, m vann vwazin nan lanmou pa m nan. Ah, ok. Wi. Apre sa la, m t ap fout ou kalmadè. Abitiyèlman nou pa fè sa. Kòmanse chita, kòmanse chita bò isi ba nou. M pa di sa non, jiska prezan. Apre n fin kòmanse. Kòman ye? Kòm ou potko fin esplike m ajis gazèl de ou, sa ou pa di m yo di m yo. Kòman sa? Sa ou potko di m nan, m ap tann pou w fin di m yo. Kisa w konnen m ye? Sa vle di ou poko janm fin konnen m toujou? E pa sa m di w non. Ou potko esplike m A jiska Z de ou menm. Sa yo k te rete a di m yo. Sa w vle m di w la? Sa ou potko di m nan. Kisa m potko di w la? Premyèman, ou konnen se avèk paran m ap viv. Ou konnen m pa lib, jan w panse si w te ka jwenn mwen nenpòt ki lè, li pa fasil. Ou panse m pa ka pran nenpòt desizyon konsa e sa k fè Kisa ankò? M pa ka reponn. M pa nan bagay reponn avè w la kounya la. E de kisa w ap pale la? Konbyen ou e. Ki jan de zanmi ou fè menm? Mwen, m pa gen zanmi non, sof ke se sèl ou menm wi. M gen pa zanmi. Ou pa gen zanmi gason? Non, m pa gen. Ou konn sèl avèk moun m konn pale, m ap chonje lè m t ap soti lakay ou a, ti patnè rasta ou t ap pale avè l la. M kwè m te Se zanmi w? Li pa zanmi m. M t ap pase, epi m t ap pale avè l, men se pa yon moun ki zanmi m pou sa. An, se avè l ou nan kidnapin nan? Oh!